Oh, gen la ti jèn. Oh, Blanco, men, sa gen la, poze. Ah, monchè, nou gen 50 goud la, men. Kyèt, man. Sèk, wi, man. Blanch lan nèt, wi, man. Shit, man. Le maten, m ap sou la tout, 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 man. Monchè, wè jan m gade peyi sa la, men. Mwen, yon sèl bagay k ap mennen nan peyi a, men. Jan m gade, men, n al lekòl, men, se pa anyen n ap fè, men. Men se jèn k al lekòl yo, men, se kòmsi m wè papye n gen nan men nou an, se kòmsi se yon fèy yo ba nou kenbe, men. Sa w panse, men, m wè bò isi a, men, y ap fòme yon gwoup gang la, men. Sa w panse si n antre ladan l, men? Ok, lè sa, paske m wè, lè nèg ki nan gang yo, men, lè w ap gade nèg, yon seri nèg la, men, nèg yo fre, men. Nèg yo gen bèl ti bout tenis, men, bèl ti bout machin, men nou menm, menm, tann dat nou fin lekòl, anyen non, men. Monchè, m konprann sa w di a, men. E m analize l tou, men. Se pa tout moun ki ka fè fas avèk soufrans. Men gon bagay pou w konnen, non w ap viv plis tan pase w. Jounen jodi a la ke ou ka santi nivo soufrans ou bout fò ke ou ta fè yon bagay ki pa pozitif pou w gen kòb. Men konnen demen si Dye ve, man, kisa w ap kite? Èske fanm ou ap alèz vrèman lè w antre ladan? Èske kòb sa w ap fè a, èske w ap ka distribiye l ansanm avèk manman w, papa w te kwè nan ou, epi pou yo wè se ou menm k ap detwi yon peyi? Olye ke nou detwi peyi a, poukisa ke nou pa mete tèt ansanm pou nou wè kijan ke nou te ka goumen? Paske vrèman vre, lè yo ba nou zam nan vrèman vre, men se nou menm, se nou menm ki lonje men pran l. Se pa yo menm ki mete nan nou. Poukisa ke nou pa chwazi kolabore antre nou nan zòn nan la pou nou gade pou wè sa pa ta, sa pou nou ta mete nan zòn nan, epi pou nou te ka gen yon lòt vizyon demen si Dye ve. Chè, bon, m konprann. Men lòt vizyon an, men, se paske m toujou ap tande ti konsèy sa yo, men, e sa w di a, ou anvi konsyantize m. Men, mwen menm a kisa m reflechi? M reflechi mouri demen ak mouri jodi se toujou menm mouri an. Men pa menm zèv la. Paske, premyeman, m gen dwa di m p ap fè sa, men m jis aske m mouri pòv, pandansetan nèg sa yo menm y ap byen pase. Paske Bondye pa t voye nou pou nou ap, pou yon pòsyon moun ap byen viv, pou yon pòsyon ap mal viv. Gen diferans ant mouri, lè w mouri a lwayote w. Lè w mouri a lwayote w, se ke ou mouri epi w ap viv toujou. W ap viv nan lespri chak grenn moun. Men lè w mouri o nivo de banditis, se kòmsi ke ou vin pa anyen, se kòmsi se yon glwa pou moun demen si Dye ve. Jounen jodi a la ke si gen kèlke moun ki antre nan sistèm sa, yo ta vle pou yo mouri, se pa paske yo pa bon, yo pa moun menm jan avè nou non, men se paske yo antre nan yon domèn. Poukisa ke olye ke nou manyen zam nan pou nou detwi, poukisa ke nou pa asepte pou ansanm avèk frè ak sè nou yo pou nou chache yon meyè demen si Dye ve. Imajine si tout moun te ka sikile, èske nou t ap nan mizè sa nou ye a? Ok. Ok. Kòm m ap gade mwen menm, byen ke mwen m poko fin di, m poko fin kwè nan sa w di m nan non, men m ap gade mwen. Ale panse sou sa menm. Panse sou sa yon espri pozitifman. Paske sou jounen jodi a la, vant, lè w grangou menm, lè w grangou, li vle di anpil choz, men lè w pran yon bagay menm, e kòmsi ke ou wè sa, ou pa t wè sa k te grangou a. Sa k ta pral voye w fè dezòd sa menm. Ok.